Bonjour, bonsoir, se vrèman yon plezi pou mwen menm Oldy from Star 9 Magazine pote yon vrèman bèl emisyon pou nou. Jodi a m garanti nou nou pral gen yon pi bèl show. Dabitid se yon bèl show, men jodi a se yon pi bèl show. Jodi a m pote yon lejand pou nou, m pote yon lejand vivan, youn nan nèg ki fè plis bagay nan HMI lan nan moman sa n ap pale a. E sesi l ap frape kèk tan. Kiyès li ye? Jodi a m pote Jean Hérard Richard pou nou. Jean Hérard Richard, tout moun konnen sou non Richie. Misye se vrèman yon lejand vivan. Misye, kiyès li ye? Misye te fèt Okap, misye fèt le 4 oktòb 1969. Sa vle di, nou gentan wè ki laj misye gen. Richie pa twò timoun. Nou konprann? Men se konsa misye te leve. Misye se premye pitit manman l, misye se katriyèm pitit papa l. Egal, misye te leve Okap, misye t al lekòl, misye te toujou ap frape. Sa vle di misye te leve ansanm avèk grann li paske manman l pa t la, manman l te pati depi trè lontan. Sa vle di nan jèn aj misye, misye pa t gen chans pou l te viv ansanm avèk manman l. Kisa ki te vin rive aprè? An 1990, misye ta pral vin vwayaje, misye ta pral antre Florida pou l t al jwenn manman l. Sa vle di la depi lè misye kòm vwayaje. Men ann Ayiti, misye te toujou konn fè ti frape nan mizik, misye te toujou renmen mizik depi lè l tou piti. Men an 1990, lè misye rive Florida, misye al viv ansanm avèk manman l, epi bagay lan tou lage nèt, sa vle di misye, ou konnen misye vin gen plis aksè, paske ou nan yon gwo peyi, ou gen plis mwayen kote ke ou ka degaje w, ou ka tcheke studio, ou ka achte materyèl pou kòmanse frape. Egal, se konsa misye pral entegre yon gwoup jamayiken. Yon gwoup jamayiken, misye te kòmanse frape, misye te kòmanse ap fè bèl mizik, paske misye te toujou gon feeling pou stil sa yo. Lè sa misye potko nan konpa, misye potko menm renmen konpa. Se konsa misye te kòmanse frape, misye te kòmanse jwe ansanm avèk Jamayiken yo, misye ta pral kite gwoup la. Rezon ki fè misye pral kite gwoup la, se paske a sèt epòk, ti mesye yo ki te nan gwoup la te konn ap fimen, e misye te gen yon pwoblèm ansanm a sant tabak la, misye te gen pwoblèm ansanm avèk sa nèg yo ap fimen an, misye pa t ka rete. Touswit, misye pral kite gwoup la, misye al entegre yon gwoup ameriken. Misye te kòmanse frape toujou, misye te konn ap jwe R&B, misye te konn ap jwe mizik pop, egal se te pou mizik sa yo misye te gen feeling. Pou jiska mentnan, si w ap gade Richie, w ap wè Richie se yon nèg ki vrèman gen yon look ki anraje, sa vle di misye pa gen anyen de ayisyen, ou konprann fason li louke, ou konprann, menm lè misye ap pale, men sèlman fason misye ap pale, ou gentan wè se yon nèg ki te trè edike, egal se konsa Richie te ye. Epi, nan ane, ann di nan ane 96 pral 97, misye pral entegre Zenglen. Egal e la. Men, Zenglen se pa premye gwoup misye te kòmanse jwe konpa. Alò, misye te kòmanse jwe ansanm avèk yon gwoup ki te rele Power X. Misye t ap frape, ki pa t 100% konpa, men misye te kòmanse jwe bagay sa yo. Men, an 96 pral antre 97, misye te 100% konpa, misye vin entegre Zenglen. Egal, se konsa misye te kòmanse frape. Lè misye entegre Zenglen, misye te kòmanse ap jwe. E m kapab di w, men misye pa Zenglen pa fòme a misye. Nou konn depi kilè Zenglen fòme. Zenglen epòk 88, 89. Nou konprann? Egal, se konsa. Lè misye entegre Zenglen, misye kòmanse ap frape touswit e Brutus, m kapab di non sans, aktyèlman se pwopriyetè Zenglen. Brutus pral wè tout kapasite Richie genyen. Brutus pral di konsa, li menm li pral retire mayestwo a nan men tèt li, li pral bay Richie pou l jere sa, pou mayestwo an, liy mizikal gwoup la se nan men Richie li pral lage. Epi, se konsa, Richie kòmanse frape, nèg yo sòti yon premye albòm, Richie sòti yon premye albòm ansanm avèk Zenglen ki pa t vrèman mache, epi yo pral sòti dezyèm albòm lan, dezyèm albòm lan nou konnen ki te gen 5 dòt lan, se albòm sa ki pral eklate. E depi lè sa, de jou an jou, Richie toujou ap vin pran plis echlon nan djaz la e nan HMI lan tou. Sa vle di tout moun wè Richie yon fason ki diferan. Ou konprann? Sa vle di yo wè Richie pa menm moun nan ankò. Sa vle di moun ki te konn gade Richie on bò, kounye a yo gade Richie byen. Paske ou gentan wè se yon jèn ki gen talan a sèt epòk bagay sa yo ki te toujou ap frape. Men konsa konsa te toujou konn gen ti pwoblèm, ti wounou wounou, fason ke Richie ansanm avèk Gracia. Paske Richie, si w ap gade tou natirèlman, w ap wè se yon nèg ki gen yon lidèchip anraje. Se yon nèg kòmsi lan nan kèlkeswa team li ta ye a, ou wè fò ta di misye se li pou ta pran tèt team lan, se li pou ta ap dirije l. Yon bagay ke Gracia pa t dakò menm, Gracia te toujou vle li menm, e li menm ki pou mèt tèt li, e li menm ki pou jere. Egal nèg sa yo te toujou gon ti malèz, malèz konsa, defwa youn voye ti pwen sou lòt, men ki pa t twò deranje. Nou konnen e lè Gracia pral bloke, ou konprann, lè yo pral voye Gracia tounen bay sa pou rezon m te konnen san ke m pa bezwen retounen sou li. Epi, kounye a tout moun te di, bon, yo wè tout sa Zenglen te fè ansanm avèk Gracia e se Richie ki te jere tout sa. Kounye a la, èske Richie pral gen kapasite pou l ka sòti, pou l ka pwodous, ou konprann, pou l pwodous yon lòt chantè oubyen 2 chantè, sa va depan de konbyen chantè gwoup la ap gen. Epi nou konnen ke Reginald Cangé ansanm avèk Frero vin entegre Zenglen epi. menm kout baton. Richie frape trè trè fò ansanm avèk ni Reginald, ni Frero. Ou konprann, nou konnen ke te gen lòt mizik ki te sòti, men lè Child Support sòti, moun yo di konsa, bon, e la yo bay Richie respè. Se pa Richie ki te chante chante an, men ann di se te kout plim ni, pwodiksyon, se te pwodiksyon Richie li ye, se youn nan bagay ki fè yo te bay Richie plis respè toujou. Epi tou Richie kòmanse ap frape konsa. Nou konnen Richie ta pral sòti premye albòm solo l, premye albòm solo l ki te rele 50 ans konpa. Nou sonje albòm sa te vrèman mache, albòm sa fè anpil bagay, ki te gen anpil nouvo atis ki te patisipe sou albòm sa. Pami tout atis, Richie te gen yon atis ki te rele Dabens, tout moun konn Dabens, ki kòmsi Richie te pral pote Dabens pou nou, paske pa t gen ankenn moun ki te gentan konn Dabens avan. Men osito ke Richie pote Dabens, moun vin konnen Dabens, Dabens vin gwo atis, e Richie te wè yon talan nan Dabens tou, ou konprann? E gade konsa, Richie kòmanse ap frape, nou konnen ke mouvman an vin pa twò bon pou li menm ansanm avèk Zenglen, Richie ta pral deside kite Zenglen pou l te fòme gwoup pa l. Ou konprann? Men avan l te fòme gwoup pa l la, li te sòti yon dezyèm albòm. Albòm sa te sòti an 2009, ki te gen yon pakèt, pakèt bèl mizik sou li, anpil atis envite, men pa kont, albòm nan pa t vrèman mache, rezon ki fè albòm nan pa t vrèman mache kòmsi la, konparativman a premye albòm nan, dezyèm albòm nan pa t vrèman mache. Men, n ap konprann sa paske Goudou Goudou te vin pase e l te vin bay pwoblèm, egal se youn nan, kòmsa ann di pou epòk la anpil albòm pa t twò mache paske nan moman an n t ap jere sousi, kòmsi lavi nou, kisa k sipoze fèt paske nou konnen Ayiti te frape prèske tout Ayisyen te frape, menm si w te deyò ou touche kanmenm paske w gen fanmi w nan peyi a. Egal Richie pral kite Zenglen, jan m di w Richie pral kanpe Klass. Premye gwoup Kòmsi m kapab di w Richie se mèt e Richie fòme vrèman bagay sa yo ki, ann di ki sou mainstream nan ki pral eklate se Klass. Nou konnen Richie, lè Richie fèk lanse Klass li te lanse l ansanm avèk yon chantè ki te rele Bud Enoch. Men pa gen twòp moun, pa gen twòp moun ki konnen sa m ap di la paske fòk ou branche, fòk ou ta Star 9, ou konprann, pou w konnen. Bud Enoch se misye ki te kòmanse ansanm avèk djaz la men yo pa t menm gentan sòti mizik pou yo te fè videyo ansanm avèk Bud Enoch. Bud Enoch ta pral pa la ankò, nèg yo ta pral kòmanse ansanm avèk Hollywood e Clemay. Egal e konsa yo lanse djaz ansanm avèk Bagay 9. Bagay 9 tout moun sonje. Ma vie est un pantalon sans fou. Un pantalon sans fou. Egal e konsa Klass lanse yo frape. M kapab di w mizik sa li te mache. Li te mache, anpil moun te renmen vibe la, anpil moun te gentan wè nan ki liy Richie pral ansanm avèk djaz la. E m kapab ba nou garanti sa, djaz sa l pa t sanble Zenglen. Byen ke te gen Richie, Pozo, ann di, ki lòt moun ankò ki te nan Zenglen? Bon, pou le moman nou ka di 2 moun sa yo, byen ke moun sa yo se 2 moun ki te, kòmsa, ki te rèd nan Zenglen, yo vin fè gwoup yo, premye mizik sòti li pa t sanble ansanm avèk Zenglen. Epi konsa la, 2 nèg sa yo ta pral ale, Richie ta pral entegre Pipo nan djaz lan. Kounya la, Ba yo kòmanse frape egal ti djaz lan se djaz lan sòti premye albòm li ou konprann ki te rele fèl vini avan djaz la eklate tout moun son kesyon de klas epi tou pral jwenn fèl vini avan fèl vini non fèl vini avan ete premye albòm nou pral jwenn fèl ak tout kèw ki se dezyèm albòm nou pral jwenn yon twazyèm albòm sa vle di Richie toujou ap frape men Ti bagay yo pa ka mache byen pou Richie. Pral vin, nou pral vin jwenn yon ka sou yo. Nou pral vin jwenn yon ka sou yo nan moman sa yo n ap pale la. Se kounye a Klass vin ap reveye tèt li, mete vin gen yon ka sou yo. Nou konnen. Sa vle di e pa sèl ou menm ki genyen, gen lòt moun k ap pwodui. Se nòmal gwoup lan ka vin gen yon baisse de régime. Men, nou pral gade la a, nan moman la gen 2 mizik ki sòti. Yon mizik ke Pipo chante, yon mizik Cadelouse chante. Mizik sa yo vrèman, vrèman, ann pran pa Pipo a. Pipo, yon bèl sijè, Richie byen ekri bagay move. Ou konprann, anpil respè pou Richie. Nou konnen mizik la, anpil moun kòmanse ap pale de sa, gen moun ki di gen bòykotaj k ap vini. Mwen menm m pa pral pale de bòykotaj paske mwen menm Olgy from Star 9, mwen toujou vle bay tout moun chans yo. M toujou di se pozitivite a m gen, m wè, m pa wè negativite a. Egal, se konsa, e m kapab di nou mizik lan sòti ak tout videyo l, mizik lan bèl mizik, bèl sijè, tèk mizik lan rele Lanmou Kidnape n. Ou konprann, nou konnen tout istwa la, m ap envite nou gade yon ti bagay nan videyo sa paske nou konnen ke li enpòtan, si m ap pale fòk nou ka wè tou, fòk nou ka wè tou. Nou konprann? Epi nou pral gade pou mizik Cadelouse lan, nou konnen Cadelouse se yon jèn chantez, anpil moun kòmsi nou te wè l, nou te wè l te entegre djaz sa, nou panse ke ann di se te, ann di se chorus djaz lan, se moun ki la pou nan koral lan, men genlè bagay lan prale un peu plus loin, paske nou konnen si ke nou jwenn atis lan an solo sa son lòt bagay, sa vle di Klass prensipalman Richie, wè ba yo lòd just. Yon bèl mizik ki rele M pap bay, m pap bay, ou konprann, m poko bay, ou konprann, se menm sijè sa, ou konprann, trè trè enpòtan, m kapab di w Cardi Delouse bay yon, depoze yon bèl vokal, tèks lan move, e mizik lan gen anpil feeling, ou konprann, videyo a kòrèk, epi nou konnen Cardi Delouse trè sexy, m kapab di w se youn nan atis nan moman ki gen anpil zye sou li, pami lòt fi yo men Cadelouse ap vini, Cadelouse ap vini, si w ap gade pou wè se yon atis ki potko menm gen yon mizik ki sòti, yon mizik kote ke li chante, li poko gen videyo, pandan se tan li fè premyè paj tikè. Nou konnen, ann di, magazin sa yo pa ba w chans. Osito ke ou wè yo ba w premye paj la, e paske yo wè enterè pa yo a. Sa vle di sa, se yon bagay pou n gade gwo. Cadelouse pote anpil bagay pou Klass, menm jan m panse ke Klass pote anpil bagay pou li tou. Men se jan de moun sa yo nou bezwen. Ou konprann? Yon moun ki gen talan epi ki ka vann djaz la epi tou nan yon sans youn ede lòt. Mizik lan trè trè bèl. Epi fò n pa bliye ke te gen yon bagay ki te pase nan fen ane 2022 a, Richie te di konsa, li posib pou janvye an janvye li kite mizik. Li kite mizik, li pa nan bay jwe ankò paske si tèlman entènèt lan vin raje, chak moun di sa yo vle, nan yon sans sa Richie te wè l pa bon, men ann di Bondye mèsi paske Richie toujou la, l ap pèfòme, ou konprann, a djaz li, l ap frape nòmalman. Antoulèka, nou konnen Star 9 Magazine se misyon nou sa pou nou pote yon pakèt bèl emisyon pou ou, tout sa, tout sa nou konnen w ap renmen e yo nou toujou pote. Nou konnen anpil moun te pale nou di sa, ah, oh, G, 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 gen de se de atis ou poko janm pote pou nou, m ap pote tout atis pou nou, men nou konnen fòk bagay yo pran tan, paske nou si n pran sa, nou pa ka pran dezyèm nan, ou konprann? Kòmsa nou pa ka pran tout ansanm, se youn aprè lòt pou nou pral. Nimewo a se plis 509 39 09 52 02, se WhatsApp, ou ka WhatsApp nou. Aprè sa ou ka rele nou oubyen WhatsApp nou, text nou jan w vle sou plis 509 41 04 49 21, yon fason pou di nou jan w renmen nou, pou fè anpil ti pale ansanm avèk nou. Nou ouvè tou si w gen yon bagay ou vle pwopoze nou, sponsor, tout bagay nèt, nou la. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 kiss to all my beautiful and my beautiful ladies. You know I love booties very much. Yes, I do. Pa bliye, like, kòmante, pataje epi abòne ak tout kont Star 9 yo. Facebook lan se Star 9 sèlman. YouTube, Star 9 Magazine. Instagram, Star 9 Magazine. Epi, anpil respè. Medam yo, nou konnen mwen renmen nou.